Bonjou, bonswa. Se Pè Zòzòt. M konnen nou menm, fanatik Pè Zòzòt yo, nou an penpan. Oke? Pa bliye abòne chanèl Pè Zòzòt la. Ayisyen kou Ayisyèn. Kit w ap viv aletranje, kit w ap viv nan peyi Dayiti. Pè Zòzòt di nou, al abòne avè l. Oke? Si nou abòne chanèl Pè Zòzòt la, m ap di nou sa a tout senserite m, s on satisfaksyon wi. Ebyen jenès la an aksyon. Pa bliye abòne chanèl Pè Zòzòt la. Ok, tout fanatik, tout fan Pè Zòzòt, Ayisyen kou Ayisyèn mwen redi l ankò. Ede chanèl Pè Zòzòt la avanse. Donk, s on satisfaksyon pou jenès la, mwen di sa ankò. Al abòne avèk Pè Zòzòt, ebyen, n ap jwenn satisfaksyon an. Ebyen, trè byento, Swani Dizan, Pè Zòzòt, zoup tout, babay, epi chak moun ki abòne, sa se grenn vòt pa w la. Se menm jan avèk yon eleksyon. Ou wè sa m vle di w lan? Mwen bezwen grenn vòt sur et sèten. Mwen vle grenn vòt sur et sèten. Pè Zòzòt. Ebyen sa mwen menm non pam se Alex Theodore mwen menm mwen soti video nan pati gwoup pè zòzòt tout moun kap gad video sa mwen ta kontan nou felisite pou nou gade video sa mwen m sot nan depatman sidès pou nou ta bat pou ayiti revolye pou nou ta toujou kenbe djanm pou nou pa lage mwen di hola tout moun yon gwo salitasyon nan gwoup pè zòzòt la mwen di tout moun yon gwo salitasyon. Mwen swete nou tout ki la letranje tout peyi nan lemond la pou nou abòne chanèl pè zòzòt la nou tout ayisyen kou ayisyèn mwen di nou nou tout yon gwo mèsi yon gwo yon gwo mèsi nou yon mwen salye nou tout nan nan m fè nou tout konpliman wi al abòne toujou babay.